E ou konekte, si w pa dekonekte, m pa ka monte a. N ap di bonjou, bonswa a chak moun ki pral tande m kounya la e k ap gen pou l tande m dans le temps à venir, au futur, dans le futur. Rasanble, reyini. Sijè sa jodi a la l bèl. Se yon sijè ki pral fè moun renmen m e moun ki pa t renmen m ap pi pa renmen m. Nou nan tan makaya mezanmi. Bòn fèt makaya ak tout vodouizan ki egziste dan lemond antye. M ap mande nou pou nou share live sa, pou l rive kote m vle l rive a, zòrèy mwen vle tande l yo pou tande l. M pral pale avèk lè vodouyizan. Bon vodouyizan. Se pa moun k ap fè grimas yo, moun lwa reklame, espri reklame, bitasyon manman, bitasyon papa reklame, k ap fè sèvis lwa, k ap fè travay lwa. Konsa tou m pral pale avèk moun ki pa nan lwa ditou, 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 paske yo oblije tande pou yo met an pratik. Share live la mezanmi tout kote. Aprè mizik sa m pral kòmanse pale. M pa bezwen, kankou gen moun pou l fè live li bezwen yon kantite moun. M pa bezwen yon kantite moun, men tout zòrèy ki pou tande sa m pral di a y ap tande l. E au fil du temps, lè live lan share pa yon moun, 2 moun, 3 moun, tout sa k pou tande l, tout sa k dwe tande l ap tande l, l ap rive sou moun pou l rive a. Paske mwen ret kwè chak vodouyizan, chak moun ki moute Facebook, ki ap fè yon live, ki ap pale de mistik, se paske gen yon koz byen detèmine, oubyen yon espri byen detèmine ki pase mesaj la to that person. Sa vle di de moun nan epi pou mesaj la gaye. Mwen menm m pral pale. Si m ale woy manman mwen, l ap chavire avè mwen. Dede, Sarafina. Wi bonjou bonswa non m rele cheri prann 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 non m rele Johanne Cinéas non vanyan m se rasin sanbout jou malonje bon manbo asogwe bouda ginen fò m se yon manbo ki inisye m son imen m son ayisyèn ki inisye ke lwa reklame men sepandan M son moun kap goumen anpil nan vodou a pou sak bon avèk pou sa ki movè kap fèt. Sa ki bon ke pou nou kenbe tradiksyon sa nou te jwenn nan pou nou kenbe e sa ki pa bon yo de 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 e sa ki pa bon yo pou yo soti. Rezon k fè jodi a m fè live la se paske nou nan sezon makaya. Nou nan sezon makaya, sezon moun ap bay gad, yap bay gad manje, yap benyen moun, Y ap retire sa nou vle di giyon an, y ap fè beny, papa Simbi ap vin nan tèt moun, y ap fè beny, y ap fè tout kalite bagay. Ki trè bon. Paske, Dede bese volim ou. Paske, moun ki sèvi lwa, moun ki dòmi reve, ok. Gen moun nan vodou se dòmi reve k mennen l. Gen moun se lwa bò manman, lwa bò papa k mennen l. Gen moun se yon gad yo te koupe sou li ki fè l vin nan vodou. Gen moun tou se kiryozite l al inisye ki fè l vin nan vodou. Gen moun tou ki poko janm tonbe lwa, ki poko janm gen lwa, ki pa janm posede lwa, lwa poko janm reflete yon jou sou li, men jis paske li wè kòmsi se yon bèl bagay, li wè pou li menm li fè pati de kilti l, li di bon mwen rantre ladan l. Ok. Sijè jodi a di an gran kreyòl, an bon jan kreyòl, on donne ce qu'on a. Ou bay sa w genyen. Si m parèt lakay yon moun, moun nan kuit diri, m di m grangou, l ap ban m diri. Si yon moun gen pwa, m al lakay li, l ap ban m pwa. Si yon moun gen spageti, m vin lakay li, l ap ban m spageti, men yon moun pa ka pa gen anyen lakay li. Moun nan gen aransò epi w parèt ou mande janbon. Kote l pral jwenn li pou l ba ou? Moun nan gen aransò lakay li, ou parèt ou mande l kodèn, ou mande l poul, ou mande l kabrit. Kote l pral jwenn li pou l ba ou? Live sa a jodi a la m fè l pou yon pakèt moun, chak epòk makaya k al pran beny kay moun. On donne ce qu'on a, ou bay sa w genyen, ki ve di ke se pou nou sispann. Se sa k fè nan kòmansman live la m te di gen moun k ap renmen m, gen moun ki p ap renmen m. Si je w pa plase nan yon lòt kote, ou gen de moun w al lakay li, w al benyen, w ap vin pi mal. Paske chans lan, l ap reflete sou mèt li dabò. Paske chans lan, lajan an, pwosperite a, gen de kote w parèt ou di, wow, j'ai vu, je vois, oh, la a gon bagay, damn, there is something there. Mezanmi, la a gon bagay serye. M fè yon lapsus, eskize m pou lapsus la. Piga n al lakay nenpòt wango, manbo, wougan, malfektè, dyab, nenpòt sa l ye a pou n al fè yo mete beny sou nou. Bon, moun nan ap mal viv, moun nan pa ka manje, moun nan pa ka bwè, moun nan pa ka fè anyen pou tèt li, moun nan se mande l ap mande, epi w al lakay moun sa w al chache beny. W al lakay moun sa, ou gen le kouraj w al benyen. Mezanmi share live la mezanmi. Bonswa tout moun chak grenn inisye pa inisye zanmi pa zanmi mari fanmi kelkeswa tip de moun ki la. Share live la. Rezon k fè pafwa nou vin pi mal se paske nap nou toujou ap chache kote k pa genyen. Epi an pasan map di nou sa se pa tout moun k al lakay tout moun ki jwenn. Gen nan nou menm se 7 mèch nou pou nou fè. Balèn nou, bouji nou pou nou rale. Fè eliminasyon. Di mezanmi m te wè m te konn manyen a wi kounya m pa manyen ditou. M bezwen konnen si son bagay mwen fè oubyen si son bagay mwen gen pou m fè. Pa annis kouri, ou leve w al lakay Sen Pòl ou benyen, ou pase ka Sen Pyè w benyen, Jak gen lwa l ba w yon pawòl, Jozèf gen lwa l ba w yon kalite, chak kote w pase l ba w yon bagay, olye pou yo ranje vi w yo mete w an touman. M di nou live sa a jodi a m ap fè l. Tout moun ki te renmen m ap toujou renmen m. Tout sa k pa t renmen m p ap janm renmen m, so it doesn't matter. Li pa, m pa care. Sa vle di sa m ap di a la, ou kontan w ap tande l, ou pa kontan w ap tande l. Ou pa ka ale lakay yon moun ki pa gen janbon pou mande l janbon. On moun ki pa gen chans, li pa ka ba w chans. Moun nan pa gen kote pou l abite, moun nan pa gen kote pou l dòmi, moun nan nan grangou, moun nan ap pase mizè, epi w annis leve w al lakay li, w al dèyè chans. Ki chans moun sa pral gen pou l ba w la? M pa vle nou confuse pou m di entèl gen lwa paske l pa gen, paske l pa gen kay oubyen entèl pa gen ka, entèl pa gen lwa paske l pa posede anyen. Non, se pa sa m di. Paske gen moun nan lari an, Lwa ap pini yo paske yo pale yo, yo pa tande, yo teti, akoz de teti an, yo kite yo soufri. Men si moun sa a reklame, l te reklame, l ap toujou reklame, menm lè ke li kapab an pinisyon pou yon bagay ke mal li fè. Paske wi, on moun konn gen, an aprè vin tonbe an degraba, paske lè w tande moun yo fin pran. Yo fin inisye, yo pouse zèl, yo pa repliye, yo pa tande, yo pa wè, yo fè rèv, yo pa care, se malpwoprete, se lolay, se mete rad 18 on twal y ap fè, y ap fè bagay pou yo pa fè avèk sa ki rann moun nan ap soufri paske moun nan bliye kiyès li ye. M p ap pale, kankou gen moun, imajine w on moun vin lakay ou, Moun nan vin dèyè chans, epi w kenbe moun sa w kanzo l. On moun ki poko janm gen lwa nan tèt li yon jou, k pa konn kilbite, k pa konn anyen ditou, ou kenbe l ou foure l nan djèvò. Ou konprann? Kounye a, olye lavi moun sa ale mye, moun nan vin ap soufri plis. Pou ki rezon? Paske moun sa te vin chache yon oryantasyon espirityèl nan men w, men l pa t vin pou l inisye. Se pa tout moun ki vin lakay nou pou nou kenbe l foure l anndan djèvò. Paske djèvò pa fèt pou tout moun. Tout moun pa fè reto, tout moun pa fè filo. Tout moun nan mond lan pa doktè, tout moun nan mond lan pa enjenyè. Chak moun gen tit li, chak moun gen yon bagay ke pou l ye. Lè w rale moun nan nan pwen A, w foure l nan pwen B san l pa prepare, lè konsa, ou rann moun nan pral soufri paske ou mete l nan yon nivo, nan yon kategori ki pa pou li. Non sèlman l ap confuse, li p ap konprann yon mèrd nan sa w ap fè l fè a. Men ou menm ki gen foli manman, foli manbo, foli tit, foli anfen m pa konnen pou kapab kenbe yon sosyete epi w pran moun nan ou inisye l. M ap go back to the sujet ke m t ap pale a, m te jis fon rale nan pati sa. M ap di pou ane sa, mezanmi sispann pa ale lakay moun nou wè k ap malmennen, maltrennen, sal, ki pa posede anyen, moun nan, lè w gade l wè figi l blaze, moun nan, lè w gade l wè l ap mal viv, epi w al lakay moun nan, w al dèyè chans. Si m gen diri, m ap bay diri. Si m t al lekòl, m te fòme, m te edike. Si m t al lekòl nan klas ke m te ye, m te konn pran klas stilistik, m te konn pran klas estrikti. Lè m ap pale, m ap gen diksyon, m ap gen sesi, se paske se konsa mwen te leve. Si m pa t leve konsa, m te leve an dan griyen tou, lè m t ap pale, se dan griyen an ki t ap soti. Ki vle di ke sa w frekante, se li w ye. Leve al lakay manbo ane sa yo. Dabò nou wè, nou fin an degraba. Gen de moun ki t ap viv yon vi byen. Gen de moun ki k ap viv yon vi pwòp. Nou leve n al kay Ti Jozèf, Ti Joslin. Gen ladan nou, gen nan nou menm. Se nan mache an gwoup zanmi. Paran nou pale nou, nou pa tande. Nou gen foli manbo. E gon pakèt moun nan lari a ki gen foli pitit kanzo. Ki rale nou, ki foure nou andedan djèvò, oubyen ki rale nou, ki ba nou beny, epi sa nou rele chans lan, non, e sa k sou ou a k te soti kale. Sispann mache ka nenpòt moun pou n al pran beny chans. Beny chans pa nan men tout moun. Beny chans se yon bagay espirityèl li ye. Beny chans fò lye a pwòp. Beny chans fò moun nan pwòp k ap ba ou l la. Beny chans fò kè moun nan pur. Beny chans fò moun nan pozitif pou l mache pou ou. Nou leve. Ti zanmi sa a di w konsa ke, oh pitit, m jwenn a yon nèg pitit, e m t al kay entèl, li ban m yon beny chans la, bagay sa yo la. Epi kounye a la menm, sa w tande a tout bagay ap mache pou mwen. Beny yo ba li, pa beny pa w. Beny pa m pa beny pa yon lòt. Si w parèt lakay yon manbo l rale lèt, fèy, flè, Florida, Pompeya, rèv dwòl, benyen tout moun ki vin pran beny chans sa kay li, li poko konn sa l ap fè. Chak moun gon espri k mache ansanm avè l, ou benyen l selon espri sa k pou fè l fleri. Mezanmi soyons sérieux, share live la pou mwen please. Share li pou l rive tout kote lap rive a. Gen de moun nou fin benyen nan lari an olye moun nan pwospere tout sa moun nan te genyen l pèdi tout, tout sak te rive moun nan gade moun nan te gen nèg nèg la vire l ale moun nan tap travay li pèdi djòb la moun nan anfen paske se lèt yo di nou ki benyen moun nan nis rale lèt nou mete flè nou met Florida nou met Pompeya brrrr nou benyen moun nan. Nou fin fè lajan, nou vire n ale, epi moun sa li menm men soufrans li. Moun sa li menm men pwoblèm li. Gen de moun ki vin kote w, li vin mande w pou benyen l. Avan w ba l 3 beny, paske gen moun ki konn 3 beny, paske mwen men 3 beny mwen konnen. Gen moun ki konn 2 beny. M pa vle di moun ki konn 2 beny yo, yo pa konnen non. Silvouplè moun ki pral tande live la, moun kap gen pou share live la, pa al di moun mwen di, men bay moun nan tande pou l tande ak 2 zòrèy li sa m di. Sonje nan vodou chak moun gen don pa yo, spirituellement parlant. On espri kapab vin kote w li ba w yon ben, yon lòt espri kapab vin kote yon lòt li ba l 2, yon lòt espri kapab vin kote yon lòt li ba l 3. Men m pa janm di, ni sa k bay yon ben lan, ni sa k bay 2 ben lan, ni mwen k bay 3 ben lan, se e ke pa yo a pa bon, se pa m nan ki bon. Se pa sa m di. Men mwen menm m ap di nou konsa, olye nou pran moun yo, N al nan lanmè. Sa vle di si, ban m di nou, si mennen moun nan lanmè avèk 7 sitwon, yon pake pèsi te konn retire dèvenn, devenn jan nou di an, Tout moun nèt kalbe, tout Ayisyen nèt pa t ap gen devenn non. Paske gen moun pou bon plèzi annis leve, prrr, y al benyen. Li ka youn nan stage yo, li ka youn nan pasaj yo. Men sa a pa retire devenn. Ni l pa retire giyon. Li pa retire ni devenn ni giyon cheri. Paske pou w retire devenn w ap bezwen yon gwo moso vyann bèf rès la nan kè m. Mwen menm mwen di yon moun lwa m pa t renmen l. Se gade m gade m wè m nan lwa. E sa k fè m toujou di nenpòt espri k moute nan tèt mwen. M pa bwè kleren. Ou ka wè m ale nan yon lwa m ka bwè diven oubyen m ka bwè yon byè. M pa bwè kleren se pou m pa sou, pou lè yon lwa nan tèt mwen pou moun pa di se kleren ki t ap pale. E si yon lwa voye w al fè yon bagay li sipoze mache paske w pa t mande lwa a okenn bagay. Se sa k fè si yon lwa ta vin nan tèt mwen, li konnen l pa gen anyen pou l di lwa a bèdè fèmen kwòk dan l. Paske lwa k mache nan tèt mwen an, se repitasyon m l ap desann. E mwen menm lè m rive yon kote, si m gon vye lwa k pase nan tèt mwen, lwa a si l ap fè yon bagay pou moun, li sipoze fè l pou l mache. Paske si moun nan chita li vin nan lwa a, li vin dèyè yon sekou espirityèl, si lwa a moute, depi lwa lakay li bay pèmisyon pou yo wè pou li, fò lwa a kapab di l yon bagay ki pozitif. Alò lè map pale m konnen nou pap twò renmen paske nou panse gen nan nou menm la m konnen se manje map retire nan bouch nou pou mwa desanm nan, nan epòk makaya, nan epòk fèy la, nan epòk benyen an. Epi an pasan map tou dil tou. Gon pakèt nan nou menm nan lari an, moun yo malad yo vin kote nou nap koupe gad sou moun yo epi gad la pa janm manje. Moun sa a vire l tonbe nan tchòbòl li toude l tonbe nan tchòbòl. Gad pa jwèt, rale jilèt fann ponyèt moun pa yon rans mezanmi. Alò m pa konn si se blese nou blese moun yo, si se blese nou blese yon moun, nou rale yon jilèt nou filange moun nan ak kout jilèt nou blese l nou di l al lakay li, sa se yon lòt pè de mach men lè w mete gad sou yon moun, fò gad la manje. Lè moun sa a vin twòp pou tè pou moun nan men ak moun l ap sèvi, moun nan tounen yon delenkan si se yon timoun li ye, si se yon granmoun li pran goumen, li nan lari a l ap bay pwoblèm, Sa k pase? Si l gen mari, l pete goumen pou anyen, li fè zen pou anyen, l ap fè diskisyon pou anyen, sa k pase l gen yon espri sou li ki la yo di ki pwoteje l epi espri a pa janm peye. Tout moun ki travay, fò l touche. Menm jan yon espri ki fè yon travay pou ou, fò w peye l. Se sa k fè mwen menm si m fè travay mistik pou yon moun ou pa peye m, m pa gen kont ansanm avè w. Lwa k fè travay la, m ap la, m ap di lwa a, m te travay avè w wi. Si travay la reyisi entèl pa peye m, al touche. Epi m di tout moun ki konnen m byen, m pa janm pèdi cheri. Menm si m te gen yon kòb nan bous mwen, l disparèt, tout moun ap chache m di sa n ap chache la. Nou pa bezwen pèdi tan nou chache non. Pa m nan ap vin jwenn mwen. E ou mèt kwè m. Kote m chita. Si se vòlè yo vòlè l aprè 30 minit moun nan ap prèt l ap di eh, eh, ah, ah oubyen l chache yon kote l depoze l pou mwen. Panse m pa pèdi. Bon m ap ponche ak lwa, m ap travay avèk lwa w ap vòlè lajan m. Ah ah. M p ap pèdi. Mezanmi ban m ba nou yon ti mizik m ap bwè yon ti diven. M poko fin pale non. Paske jodi a fò m pale avèk anpil nan nou menm mwen wè k ap fè dezòd nan le vodou. Olye lavi moun chanje, lavi moun vin pi mal chak segonn, chak minit, chak jou. Mezanmi, gen lwa yo beni m yo fè m gen 18 moun la, m ap mande si 18 moun yo share live la, l ap bèl. Pou 18 lòt moun tande l. Tankou jan m ap di nou, sispann fè moun pase mizè. Ou wè ane sa m pa bezwen pèsòn moun di m bòn ane. Paske gen de moun ki di w bòn ane a, li soti nan bouch li au fond du cœur. Moun nan pa espere bon bagay pou ou. Ane sa, M ta renmen nou vire lè choz tankou nan ansyen tan. Papa Simbi ka vin anba yon perestil. Pandan y ap fwote fèy, li chwazi rale de twa moun, moun nan mete yon monnen atè, l benyen moun nan, sa se yon lòt pè de mach. Men pran yon moun, yon moun ki vin lakay ou, li vin benyen. Nan ki kontèks ou benyen? Rale yon kivèt dlo, mete Florida, mete Pompeya, mete lèt, mete anana. Èske sa a kapab bay yon moun yon chans? Si sa ka bay moun yon chans, poutèt kisa w pa tou achte yon bèf, ou met lakay ou chak maten w tire bèf la, ou chache flè w met ladann, ou met yon boutèy pafen ladann, ou benyen, ou bay tèt ou chans. Chans se yon bagay spirityèl. Devenn, giyon, yo soti, yo gen plas spirityalite ladan yo. Gen de moun ki vin kote w pou benyen l, fò w di moun sa n ap fè yon 7 mèch avan wi pou m ka konn kote w soti, ki pwoblèm ou, kijan pou m manyen ka pa w la. Se sa k fè lè m ap fè travay mistik, m pa janm prese. Nenpòt moun k ap deal ansanm avè m, depi w twò prese, m di w a. Ou mèt ale wi. Paske lè w vin kote m, premye bagay m mande w, ki kote w soti Ayiti a? Bitasyon kay manman w ki kote l ye, bitasyon kay papa w ki kote l ye? Ekri non w pou mwen. Pale sou balèn sa w mèt ale, kou m pre m ap vin kote w, oubyen m ap rele w. M jèn, men m fè aksyon vye granmoun. Gen nan nou menm la ki konnen. Gen moun ki sou web la, gen moun ki nan web la la, gen moun ki sou Facebook, ki sou Instagram, ki sou Twitter, ki nan TikTok, k ap bay bon pawòl. Men gen moun tou, yo jis ak gon liv nan men yo, epi y ap voye resèt moute. Mezanmi, pou liv resèt mwen gen la. M gen liv resèt, m gen mo, m gen pawòl. Pou ki rezon m pa mete yo sou Facebook, m pa bay yo sou Instagram? Chak resèt gen yon jeni dèyè l. Gen yon espri dèyè l. Nou fin bay moun yo resèt la, moun nan kouri tankou moun fou l al fè resèt la. Men moun nan pa janm konnen si l dwe. Katran, senkan, dizan ki gen pou l vini epi moun sa kòmanse gen pwoblèm. L ap fè de seri de rèv li pa ka konnen kote rèv yo soti. Pou ki rezon? Sou website la, nan rezo sosyo, sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, li te moute, yo bay yon resèt, li fè resèt la, resèt la mache, epi kounya la l pa konn si l dwe. Se sa k fè anpil nan nou menm k ap bay resèt, fè echanj nimewo telefòn avèk moun yo, pou yo gen kontak nou, pou yo peye nou. Nou menm ki bay resèt la, pou nou jete dlo, pou nou limen balèn, pou nou fè, pou nou peye pas n ap peye pou moun yo. E pa pou 5 goud, pou 10 goud moun non. Pandan m ap pale la, pa gen moun ki tande m ap, ki di m ni m di Cash App, ni m di Zelle. Men m pran sant malè. Mwen wè malè. Alò si resèt te bon konsa gratis, moun ki moute k ap bay resèt gratis sou rezo sosyo yo, sa vle di ok, lè w al lakay yon ougan se resèt se wonga l fè pou ou. L ap fè w mete 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10 000 dola atè, epi kounye a la menm yon manbo chwazi moute anlè bay resèt gratis, epi ou menm ou pa dwe anyen. Resèt sa manbo a ba ou a, se pa yon espri ki te ba li l? Espri sa a li menm, èske w konnen chak kilè l manje? Èske w konnen ki sa l manje? Èske w konnen sa yo konn fè pou li? Èske w konn ki sa l bwè? Se sa k fè m di moun yo, atansyon ak resèt n ap pran sou rezo sosyo, Paske chak resèt genyen yon jeni. Chak resèt gen yon espri ki mache ansanm avè l. Lè w ap fè l, espri an la l fin travay, nan 4, 5 an, 10 an, 8 an, 20 an, 30 an, èske w pa dwe espri sa a? Chak jou m wè Wi pran resèt mari w ale vin fè l tounen Wi pran resèt pitit ou malad vin trete l Ki jeni k mache avèk espri sa? Sispann pran resèt sou rezo sosyo pou n ap voye moute konsa. Si m parèt lakay yon moun li gen janbon l ap ban m janbon. Si m parèt lakay yon moun li gen diri blan l ap ban m diri blan. Si m parèt lakay yon moun li gen pen l ap ban m pen. On donne ce qu'on a, se sa w gen w bay. Sispann al kay wougan manbo al benyen. Gen de moun n al benyen lakay yo nou p ap janm bon. Bon moun nan pa gen. Tande! N ap fè yon lojik. Nou konnen majorite Ayisyen egoyis. Lè yo gen yon bagay ki bon yo fè l pou zanmi yo, pou fanmi yo. Epi w leve ou parèt lakay moun nan, ou jwenn moun nan degraba, sal, malman, lèd nenpòt jan, epi w anni se w al lakay li w al benyen. So w pa panse si l te gen chans pou l te bay konsa, chans lan e li menm ki t ap genyen avan? W al lakay yon moun, w al mande l pou pati, pandansetan moun nan ap viv ann Ayiti. Alò, si l te gen, si l te kapab fè w pati osi fasil konsa, tout vwayaj nèt ki gen nan mond lan, li pa t ap vwayaje nan tout mond lan? Mwen pa di ou ka al lakay yon ougan w al fè yon leson. Ou kapab te gen yon pwoblèm espirityèl. Ougan sa a, manbo sa a kapab ede w, di w al nan peyi w, bay lwa bitasyon w manje, fin regle tout sa w gen pou regle, al fè yon pelerinaj, lè w fini kounye a la menm, lwa w ap ede w. Kounye a moun nan gen dwa fin ede w fin fè tout wout sa yo ansanm avè w, epi lwa w Afè w pwòp, paske depi afè w pwòp, l on ti jan pi alèz, pi fri pou sa w bezwen espirityèl, nan, espirityèlman ou ka jwenn li. Kounye a apati de sa, ou ka jwenn yon viza, ou ka jwenn yon travay. W al lakay moun nan, bò tèt li kwòt, epi w al mande l cheve. W al lakay moun nan l pa ka manje yon bòl diri, ou parèt lakay li ou vin mande l janbon? L ap fout ou yon kaka cheri. Paske gen anpil nan nou menm lè n al lakay manbo n al kay ougan n al benyen se pise yo gen la pou 10 jou 20 jou, yo met alkali ladan l yo fin benyen nou menm je nou nou pa ka ouvè. Wouy papa ougan hey! Hell no! Ou sipoze antre yon kote lè w vin chache ou gad enstalasyon andedan an. Menm si se yon ti kay pay. Gen de ti kay pay ki fre k pwòp. Gen de kay tòl ki fre k pwòp. Men si w parèt lakay yon moun, andedan lakay li pa gen lòd, anndan badji l sal, anndan lakay li pa gen okenn pwòpte, li pa ka met pwòpte nan vi w. L ap deranje w. Moun yo fin fou sou rezo sosyo, chache bouk, Bay resèt dans l'air, rale liv, ekri resèt dans l'air, moun yo menm podyab, gen inosan, gen ladan yo ki gen pwoblèm. Ok, moun nan, moun nan kapab manbo, l ka ougan, l ka, li ka e, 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 e pa inisye, l ka inisye, sa nou rele ougan makout la, whatever malfektè, oubyen moun nan pa janm inisye, oubyen moun nan konn gen lwa, depi mwen, mwen menm rele yo sèvitè lwa. Ou leve w al lakay yon sèvitè lwa. Lè m di sèvitè lwa, l enkli tout sa m sot di yo. Ougan asogwe, manbo asogwe, ougan senp, nenpòt sa w ye a, ou konn gen lwa. Ou parèt lakay moun nan, moun nan sou Facebook, sou TikTok, moun nan ap bay resèt. Moun nan di, o wi, lè w gen tèt fè mal, bouyi kanèl bwè. Sa yon egzanp wi. Ou ekri moun nan, èske w disponib silvouplè? Paske m gon maltèt tou. Moun nan ap di w konsa ok. Menm lè ou pa ka peye m nenpòt kote a wi. Menm lè m ap viv Ozetazini oubyen m ap viv, si m an Ayiti ou an Ayiti vin kote m. Si m ap viv Ozetazini ou ap viv an Ayiti, m kapab gon moun an Ayiti k pou touche lajan an nan men w. Paske tout moun gen moun. Si ou pa gen kòb ameriken m pa pral goumen avè w di w al chanje kòb ameriken pou voye ban mwen. Mwen menm isi m gen dwa ap travay pou ou, paske travay fèt tout kote, paske lwa fèt tout kote, van vante tout kote, dlo pase tout kote, dife pran tout kote, gen tè tout kote. Se sa k fè pafwa m konn tande moun k ap pale tenten k ap di, la a gen sa, la a pa gen sa, se pa. Jan Loran di tout latè beni. Lè Bondye t ap fèt, li pa t fè an Ayiti, li te mete l on jan, li pa t fèt Ozetazini pou l te mete l on jan. Okontrè! Tout kote w ap viv sou latè, depi w ka jwenn dlo, ou ka jwenn dife, ou ka jwenn van, ou ka jwenn tè, ou ka jwenn nenpòt sa li a la, depi w gen 4 eleman an, depi gen 4 eleman an, ou ka fè tout travay mistik nèt. Gen moun k ap di, oh mwen menm, m pa kanzo Ozetazini non, mwen menm m kanzo Ayiti, my ass. Si gen forè, si gen kote, si gen gwo pyebwa, kote pou espri desann, se Ozetazini. An Ayiti yo fin ratibwaze yo, nan rale bwa yo foure anba recho, nan foure nan anba dife pou kwit manje. Dabò yo pa kite bwa an Ayiti kanpe ankò. Bwa isi Ozetazini, on moun pa ka fouti parèt avèk bwa w cheri nan yon lakou pou vin koupe. Le leta k koupe bwa isi. Tout kote ki gen 4 eleman, ou ka rele lwa ladann, ou ka rele dyab ladann, ou ka rele espri ladann. Ok. Si m parèt lakay Ti Pyè, m di bonswa Ti Pyè, l di bonswa. M di sa w gen anndan kay la la, depi maten m poko pran anyen. Li di pitit kay la vid, on patat sèlman m te bouyi depi maten. Sa Ti Pyè ka ban mwen? Patat la. M te mèt leve kò m frape l atè, Ti Pyè pa ka ban m anyen paske l pa gen anyen, li gen patat la, l ap ban m patat la. Lè nou leve, n al kay wougan, n al kay manbo, lè wougan manbo ap bay resèt sou tiktak, lè l fin di resèt la, nou ka ekri resèt la. Kounye a ou rele manbo a. Oubyen w tèks manbo a an prive. Silvouplè, m gen maltèt wi, ou te di remèd sa w te bay se te pou maltèt. Lè w kontakte manbo sa a oubyen wougan sa a, manbo a ap di konsa ke maltèt pa w la, lè l kòmanse se devan l ale, oubyen lè w genyen l ou santi l dèyè tèt ou tou, oubyen se tout tèt la, tout zye w ki fè w mal. Li fè yon analiz, sa vle di li fè yon lè, li poze w yon kesyon. Li di, anben, ou wè resèt mwen te bay la, m te bay li pou moun ki gen tansyon, m pa t bay li pou moun ki gen migrèn. M te bay li pou moun ki gen tansyon, m pa t bay li pou moun ki gen strès. Paske lè yo ba w yon resèt, resèt la gen plizyè kategori ladan l. Kounye a, manbo a ka di w, ebyen, pou ka pa w la, m gen yon resèt tou wi ki prèske men ki pa fin sa. Ok, m gentan fè leson an pou ou, m fè analiz la pou ou. Men kounya la, ki kote w ap viv? Ah, m ap viv Ayiti. Ah, manbo a di w mwen menm m ap viv Ozetazini. Ok. Mwen kapab trete sa w genyen an. Men m gen tèl moun k ap viv ann Ayiti tou. M ap fè l pou ou pou 2 dola. W ap bay moun nan 1 dola. Epi kounya la, mwen menm m ap fè li. Lè lòt tout sa w bezwen an fini, w ap pote dola, lòt dola bay menm moun nan. Kounya tèt fè mal ou a pase, paske tèt fè mal yo te bay ki te nan migrèn nan, se pa li menm ki pou tansyon an, sa k pou tansyon an se pa li menm ki sinus pressure. Ou konn gon w maltèt ki konn pran tout lè w tout zye w, sa se lè w gen sinus pressure. Lè andedan nen w pa degaje epi li bouche, rim nan kon gade tache la, li fè zye w, li fè tèt ou, li fè tout tan pou fè w mal. Èske m kapab di pran medikaman pou tansyon pou menm sa? Èske m kapab di pran sa a pou menm sa a? Sa vle di, lè yo, lè y ap bay resèt sou rezo sosyo, nou chita n ap pede rale resèt n ap fèt. Dèyè chak resèt, gen yon jeni, gen yon espri. Epi lè n fini kounye a la, ou sot nan yon pwoblèm epi ou tonbe nan yon kantite pwoblèm paske espri sa a li menm li travay fò l touche. N ap mache benyen kay nenpòt moun. Depi kilè Ayisyen te donan konsa? Depi kilè Ayisyen te renmen bay konsa? Depi kan Ayisyen t annis rete l gade w li di w m ap fè w kado yon resèt vodou. M ap ba w yon resèt mistik. Yo lage nou nan pyèj. Yo lage nou nan yon pwoblèm. Pa pran resèt sou rezo sosyo pou nou fè. Gen de nèg nou ansanm avè l, nou moute sou rezo sosyo, nou tande moun ap di men resèt pou fè nèg ou pat la l tounen, nèg la tounen anndan kay la cheri, li rale yon zam li fout ou 10 bal li touye w paske resèt sa yo te bay la yo te bay li pou ti Janèt yo pat bay li pou ti Pyè. Resèt sa yo te bay li pou Mamoun yo pat bay li pou ti Mafi. Dèyè chak resèt gen yon espri ki la, espri ki la pou resèt la, lè ou fin fè resèt la fò w peye l. Wougan manbo k ap travay pou ou lè w rankontre ansanm avè l fas a fas la, Se sa k fè yo gen pas pou yo peye. Lè y ap fè yon tretman pou ou, yo gen pou y al nan simityè, yo gen pou y al nan kafou, fò y al fè espedisyon, fò y al jete, fò y al peye. Epi alafen dè tan, yo gen bagay pou yo remèt lwa, yo gen remèsiman pou yo remèt lwa. Sa vle di ou ka, yon moun kapab, yon lwa, yon lwa kapab monte nan tèt yon moun, lwa a se li menm ki travay pou kay la, se li ki fè leson pou kay la, menm lè se pa ou k bay lwa a manje, men piske lwa a pede travay, li pede travay nan fen ane oubyen nan mitan ane oubyen nenpòt lè, lwa sa a manje. Sa vle di se yon lwa k te moute yon pèsonaj, yon imen, yon manbo, yon ougan, asogwe, yon sèvitè lwa, yon. Yon mayetizè, yon mason, whatever sa l te posede pa sa l te posede a, ki te anfas ou fas a fas, li te fè w met lajan atè, sa vle di ou te gentan peye espri sa, sa vle di ou pa dwe l. Men lè w wè sou rezo sosyo yo mete resèt, nou fin anraje, n ap fè resèt, nou mèt bat chyen epi tann mèt li. Ala bagay ki t ap bèl pou Ayisyen. Nou pa wè lè Ayisyen sou pouvwa se fanmi li li mete, li mete gran tonton l prezidan, li mete gran gran matant li, gran kouzin li, li mete tonton bò kot gran papa tonton l la, lajan, yo separe l antre yo. Alò pou toudenkou, sou TikTok pou yon moun, gen moun ki fè l tou inosamman l pa konnen. Gen moun ki bezwen views. Ou wè mwen menm, m pa fè anyen pou views. Paske m konn nan lavi a gon bagay ki rele karma. Lè w ap peye l, w ap peye l an grann kantite. Poutèt views, moun yo asepte y ap bay moun yo resèt nan lari a. Pandansetan, gen nan nou menm ki pa konnen non. Men, lè yon lwa moute li ba w fè w yon bagay, li pa ba ou l pou bay 20 moun li. Sonje se yon koz, yon bagay byen detèmine w te gen avan ou te genyen ki fè lwa sa oubyen espri sa oubyen dyab sa oubyen gad sa oubyen mò sa te vin ba w sa l te ba ou a. Mwen menm yo pap retire manje nan bouch mwen sou rezo sosyo paske mwen e ponche m ponche. Ou tande m se sa, ou wè m se manbo? M ponche, lè m fini m fè travay lwa. Sa vle di lwa konn tout sa pou l fè. Si pou m jwenn, si pou ane a pou m travay avèk yon grenn moun, m ap gen grenn moun nan. Si pou ane a pou m gen 1 milyon moun, si pou ane a pou m gen 1 milyon moun, m ap gen 1 milyon moun nan. Lè pafwa m travay, m gen dwa gen moun sou moun, 10 moun, 20 moun, 30 moun vin lakay mwen ap travay, konsa tou m konn leve. M pa wè yon grenn moun. M pa bat kò m. Men kote m antre. M al la. Nan ti chanm sa. Epi m di, oh, mezanmi, epa m pa tande nou, sa k pase, kòman? N ale? Epi sa w te dèyè telefòn mwen se kling, m bezwen yon leson kling, m bezwen sa kling, m bezwen sesi kling, e konsa. On donne ce qu'on a. Si m parèt lakay ou, ou gen yon bar lakay ou, ou gen diven lakay ou, ou gen chanpay lakay ou, ou gen kremas lakay ou, ou gen likè an antye, premye bagay w ap mande m, ou bezwen yon vè, w ap bwè yon ti dlo, yon vè dlo, oubyen w ap pase, w ap bwè yon bagay. Lè m fin mande w, kounye a, tèlman mwen menm moun, moun nan ka santi, paske depi m mande w, si m pa, si m ap, m ap, m ap parèt sou m ap di w, m gen dlo la, ou vle dlo, sa vle di m gentan spesifye w sa m genyen an. M gen chanpay wi, w ap bwè chanpay, m gentan di w sa m genyen an. Men si m di w kisa w vle, mwen ba w chwa pou di m, ou gen diven la a? Ou gen chanpay la a? M ta ba w yon ti vodka paske m te gentan di w kisa w vle. Yon moun ki mande w kisa w vle, sa vle di moun nan ba w pèmisyon pou pran nenpòt, sa vle di l gen plizyè, ou gen chwa. Men si m di w konsa, m te kwit yon ti diri kola pwa la, w ap pase yon bagay, ou pa ka mande m si m gen janbon paske w pa t tande m te di w m gen janbon. Si se mennen yon moun nan lanmè a 7 senkòb oubyen 7 dola, oubyen 17 dola, yon pake pèsi 7 tèt sitwon, oubyen 4 bouda 3 tèt ki te konn retire devenn sou moun, pa gen yon Ayisyen ki t ap gen devenn. Èske nou te konnen tou, tankou jan m te di, fen ane pral rive, gen anpil moun ki pral lakay ougan, manbo, sèvitè lwa, dyab, baka, ougan makout, manbo makout ki pral dèyè beny chans. Èske lè ou fin kenbe yon moun ou ba l yon beny, ou te ba l enstriksyon kisa l gen pou l fè aprè beny lan? Paske gen moun ou fin benyen che ou retire ni devenn ni giyon, paske devenn se youn giyon se yon lòt. Ou retire ni devenn ni giyon ou ba l beny chans, epi lè moun sa a fini, premye vakabon k vin sou wout li a blap li koupe, epi chans lan ale, epi olye moun nan vin pi byen, li vin pi mal. Mwen m toujou di nou pa kite m antre nan kes nou. Nou pap renmen m. Wè vodou, se wè m wè m ladan. Lwa, se wè m wè m ap sèvi. Frekansite m nan lwa, jis nan minit sa m ap soufri de li. Menm si w moun wè m toujou avèk souri o lèv, au fond du cœur, m se yon moun ki mizerab. Men mizerab nan ki sans? Se pa kòb mwen pa gen nan pòch mwen, e pa kay mwen pa gen pou m abite, e pa manje m pa gen pou m manje, e pa rad m pa gen pou m met sou mwen, e pa machin mwen pa gen, men yon dezòd ke m te fè. Epi lwa fè m peye konsekans lan trè chè. Avèk sa, m tèlman vin konn prensip lwa, m oblije mwen menm m ap kouri dèyè moun. Pa, nou tande m pale plizyè bagay la. Premye bagay mwen pale, mwen di moun ki pral benyen ka ougan ane sa, Ou pa ka parèt lakay yon ougan, ou jwenn se yon moso twal sire k anndan, ougan an pa ka manje, djòl li blanch, de bò bòkyè bò djòl li, pou vin lakay l ou vin benyen, kisa l pral ba ou? Ou ka al fè leson nenpòt kote. Men w pa ka al benyen nenpòt kote. Ou ka al fè wanga nenpòt kote. Men w pa ka al benyen nenpòt kote. Ou ka al fè nenpòt wanga, nenpòt ou, ou ka al fè wanga nenpòt kote, ou ka al fè yon leson ka nenpòt moun, men gen de moun w al lakay li w al mande l viza pou pati, mechan w mechan, si l te gen viza li k t ap pati anvan w. Mezanmi share live la pou mwen silvouplè, pase fò l rive nan zòrèy ayisyen m bezwen l rive yo. Come on mezanmi. Tankou jan m di, gen diferans ant moun, yon manbo, yon ougan, yon sèvitè lwa ki rale yon jilèt ki blese ponyèt yon moun ki voye l al lakay li, avèk yon gad yo koupe sou yon moun. Paske si ou koupe yon gad sou yon moun, ou pa ka pa janm pa resevwa gad sa a. Paske gad sa a, non sèlman fò l gen non, dezyèmman, lè w fin foula gad la, gad la moute. Fò gad la, fò mèt li konn kisa l manje. Eske nou chache bagay sa yo fè nan vodou? E sèlman nou rale jilèt n ap fann ponyèt? Epi moun nan rive yon kote l twò, li cho pou latè. Moun nan vin cho. Paske, tande moun nan rive la, swa l goumen, l rive la, l anraje, l rive la, l pa ka gen mari, l ta kraze, l ta brize paske l gon dyab. Gad pa lwa. Nou nan epòk makaya. Makaya, sa son lòt nivo li ye. Gran nivo espirityèl ki rive lwen, ki rive wo. Lè w nan makaya, pye w pa atè ankò. Ou antre de. Se sa k fè, m pa janm antre nan gwoup. M ret nan mwen menm. Pa gen pèsòn moun ki konn sa m konnen. Pa rale jilèt, nou di nou koupe gad sou moun. Moun nan pa konn kisa gad la manje. Moun nan pa janm resevwa gad la. Moun nan anraje. Moun nan gade vi l vin mizerab. Li rive nan travay trouble. Li gen mari trouble. Li gen fanmi trouble. Li adwat tout kote l rive moun nan cho sa k pase moun nan gon espri, l gon demon, l gon dyab, li gon baka sou li ki pa janm resevwa yon jou. Ki pa janm resevwa yon jou. Non. Non. Lè w pran yon moun, w ap koupe yon gad sou li. Ou fin koupe gad la. Ou sipoze lè w fin koupe gad la pou w rele gad la pou gad la pase. Lè gad la sot nan kafou, ou fin chofe gad la pou li pou gad la pase. Si se yon gad simityè, lè w sot nan simityè ansanm avèl, sa w fin regle ansanm avèl la, gad la moute. Fò w konn sa gad la manje. Si se chak setan w ap ba l manje, chak dizan, chak twazan, gad la sipoze manje. Paske lè gad yo pa manje, gad yo tounen yon dyab nan kò moun nan pou moun nan manje moun nan. E bagay ki di wi, lè w gen yon espri k ap fini avè w, ou pa konn sa pou fè. Tankou jan m te di, beny lanmè, yon pake pèsi, 7 moso sitwon, 4 dèyè, 3 tèt oubyen 3 tèt, 4 dèyè a, li se yon pasaj nan 3 beny lan. Men si se beny sa a yo ba ou, lè yo fini yo rale w. Yo pran enpe lèt, yo met nan yon kivèt, yo met Florida, yo met Pompeya, yo met rèv dò, yo met flè ladan l, yo benyen w, ou poko benyen. Paske gen de bagay ki sou ou, fò y al jete l yon kote ou p ap janm pase ankò. Tout moun pa benyen menm jan. Tout moun ou pa retire giyon yo menm jan. Tout moun devenn yo pa soti menm jan. Paske gen de moun nan lari an, li gen pwoblèm. Dlo lanmè avèk 7 moso sitwon avèk pèsi pa ka benyen. Li ka youn nan benyen yo. Men sa a poko ka benyen. Gen de moun ki nan lari a, e pa pwoblèm ankò non l genyen. Gon moun, gen moun mwen konnen ki anba live la la. Gon fenomèn mari m Dede ki gen, ki ougan plis ke 13 an, m vin jwenn ougan k leve nan ougan. Gon fenomèn, gon bagay Dantò fè devan l. Jiska mèt, jis nan minit sa, Dede pran aso, Dede ap poze m kesyon, ou Johanne? M pa konprann. M di cheri, m pa konnen tou non. On moun mwen fin retire yon devenn sou li, li ta abite on kote depi se pye bwa kote a nèt fè pichon. Zèb nan lakou a manje, flè rache, kokoye, pye mango, tout nèt fè bèt. Lè n ap fè resèt, lè n ap benyen moun yo. Mezanmi pou ane a, ougan manbo sèvitè lwa yo. Ougan makout manbo makout, ougan asogwe manbo asogwe. M pa konn pase nou non. Non, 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 non. M pa manbo pase nou. Men sa sèlman m ap di nou. Kounye a fè beny yo espirityèl. Lè yon moun vin kote nou, l vin mande nou yon beny, di moun nan ban m fè yon leson avan pou m ka konnen nan ki kote m ap manyen w, ki jan m pral retire sa k sou a sou ou. Paske gen de moun lè w fin pran l ou mennen l nan lanmè tonnè boule mwen l gen mil pwoblèm apre lanmè a. Lè w fin kenbe moun nan w mete enpe lèt ou benyen l sa atò l gen pwoblèm. Lè konsa nou fè moun nan rayi tout manbo tout ougan k vini nèt. Oo m t al lakay yo malpwòpte o olye m ranje m vin pi mal. Lè moun nan vin kote nou l vin benyen pa annis benyen l fè konsiltasyon pou li e doktè n ye. Nou gen gran mèt danbalawèdo nan vodou. Nou se doktè espirityèl. Sa vle di ke si w konn gen lwa, lwa danse nan tèt ou, lwa reflete sou ou, ou konn danse lwa, w moute lwa, whatever jan w rele l la nan nenpòt kote w soti an Ayiti a, lè w moun vin kote w, avan menm ke ou rale l pou mete yon dlo sou li, di moun nan m ap fè yon leson pou ou, limen yon balèn oubyen fè yon sètmen, chache konn kisa pou fè pou moun nan. Tann yon moun vin di w oubyen kite yon lwa moute nan tèt ou pou di, entèl se 5 beny l ap pran, entèl se 4 beny l ap pran, oubyen entèl men sa k pou fèt pou li, oubyen entèl nan bitasyon l pou l ale, oubyen entèl se yon dyab li pa t bay manje k ap manje l, oubyen entèl se sa, olye n ap pede benyen moun yo, olye moun yo benyen moun yo vin pi mal. Kiki, chak jou n ap jwe. M pa vin la pou m vin desann okenn ougan, okenn manbo. Gen ansyen manbo, gen ansyen ougan, men pa gen ti manbo, ti ougan. Tande byen sa m di nou an. Gen ansyen manbo, gen ansyen ougan, men pa gen ti manbo, ti ougan. Tout manbo ret manbo, tout ougan ret ougan. Nan kèlkeswa fòm nan. Ougan se ougan li ye. On manbo ret yon manbo. Y ap di entèl se te yon ansyen manbo l te ye wi. Entèl se yon nouvo manbo. Gen ansyen manbo, gen nouvo manbo. Gen ansyen ougan, gen nouvo ougan. Men pa gen ti ougan, pa gen ti manbo. Manti. Lè yo fin inisye yo, yo ba w ason. Lè yo fin inisye m yo ban m ason, yo pa di m konsa ke m se ti piti a ou se gwo a. Lè m rive yon kote ou se manbo, m se manbo, lè m rive yon kote ou se ougan, m se ougan, yon sèl bagay. Se lè nou rive nan teren an, n ap woule, n ap danse, n ap laye. Se lè sa a n ap konnen kiyès ki nivo w, ki gwosè w, ki wotè w. Nou chita, se bay resèt, bay resèt, bay resèt. Mezanmi, share live la pou mwen. M pa bezwen views, se pa pou views m ap fè live la. M ap fè live la pou l rive nan zòrèy tout moun li dwe rive. M gen 39 moun, si 39 moun nan share live la, gen 39 lòt moun ki pral tande l. Ou rale yon moun, ou koupe gad sou moun nan. Moun nan pa konnen kisa gad la manje. Moun nan pa konnen ki dat pou l bay gad la manje. Moun nan pa konn ki non gad la. Moun nan pa konn kijan pou l foule gad la. Moun nan pa konn si se kleren, moun nan pa konn si se Florida. Moun nan pa konn si se anba peresi pou bay gad la manje, li pa konn si se nan yon simityè pou l al avèk gad la pou l, non. Non, m se yon gwo timoun. M se yon gwo timoun, j'ai vu, j'ai tout vu et j'ai appris. M konn wè, m konn gade e m aprann. M pa twò sòt. Depi moun ap fè yon bagay devan m la, m voye zye m gade, m ka pa chwazi. Men lè m wè tenten, m wè tenten, tenten make an tenten. Lè w koupe yon gad sou yon moun, moun nan gen touman, gad la, gad la ap anmède l, li vin pa ka gen nèg ki ret nan vi l, li rive adwat li goumen, li rive agoch li goumen, moun nan tande yon dyab, moun nan mande anraje, moun nan ta manje moun, moun nan ta touye moun, non! Si se yon sosyete w genyen, si se chak setan w ap bay gad manje, ou rele tout pitit ou pou di ok setan de sa m te bay gad la manje oubyen twazan de sa m te bay gad la manje, ane sa a n ap bay manje wi. Tout pitit prepare yo vin kote m, n ap ban m kòb oubyen men sa n ap bezwen, men sa n ap bezwen, men sa n ap bezwen pou n bay gad yo manje. Kòm kounye a gen anpil nan nou menm se gwoup nou fè, nou fè gwoup, nou fè makrèl vodou, nou fè krèy vodou, men nou pa fè vodou. Mwen m se ansyen timoun ki leve nan vodou. M pa t konn danse anba peresil paske lontan timoun pa t gen pèmisyon sa. M antre anba peresil la lè mwa desanm lè papa Simbi ap benyen timoun pou l fè granmoun retire ni tout ti rad sou ou, mete 10 goud atè met 5 goud atè, 5 goud atè met 25 goud atè pou yo benyen w lè yo fin benyen w yo bay yon ti boutèy. Ti boutèy beny sa yo ba ou a lougawou pèmèt li pa ka vin sou do kay la, yannis rale l la, yo pase sou w la, sa w tande a la w te mèt te malad byen mal ou geri. E gen pou ansyen boutèy chanpay nwa yo. Papa Simbi konn prepare sa la l bay li epi lè lougawou a sou do kay la boutèy la pete pow! Pa gen pa gen vodou sa yo ankò. Pa gen vodou sa yo ankò. Si w pa gen yon sosyete, w ap koupe gad sou yon moun. Lè w ap koupe gad la, konn pou ki koz ou koupe l. Si w gen yon sosyete, wi w ap inisye pitit ou andedan djèvò. Ou koupe gad sou li. Fè an sòt ke si se chak 3 zan, si se chak 1 an, chak kilè nou bay gad yo manje pou tout pitit ou reyini. Pou papa Simbi vini, pou yo pile fèy, pou yo pou pitit ou benyen, pou adwat fèt, pou agoch fèt, sesi sela fèt, tout sa k fèt, fèt. Nou lage moun yo nan lari an, chode yo pa menm kwit, epi moun nan gen pwoblèm. Lè ou wè moun yo gen pwoblèm konsa, lè yo rive yon kote y ap pale tenten, y ap di yo ougan entèl te fè yo tèl bagay, manbo entèl te fè yo tèl bagay, lè konsa moun nan gen rezon, pou ki rezon nou antò? Nou antò. Kounye a poutèt views, nou moute TikTok, nou moute Instagram, se pa di m di pou nou pa edike moun yo spirityèl non. Tankou jan m di, live sa, lè nou pral tande l, olye pou n al di entèl te di, di entèl al tande tèl live. Wi fò nou edike pèp la spirityèl. Paske gen kèk jou y ap ba nou bouden. Avèk rezo sosyo, nou ka ouvè zye anpil moun ki dan le nwa, spirityèlman palan. Men nou menm k ap moute tiktak, k ap pede bay resèt yo, dèyè chak resèt gen jeni, dèyè chak resèt gen lwa, dèyè chak resèt gen yon espri, lè moun nan fin fè resèt la fò moun nan konnen l dwe. Alò m di nou, yo kapab bay yon resèt pou vant fè mal. Men chache konnen èske se vant fè mal dyare, oubyen se vant fè mal règ, oubyen se vant fè mal ilsè destomak, paske lè yo di vant fè mal la gen plizyè tip de vant fè mal. Genyen plizyè tip de vant fè mal. Yon moun ka moute di konsa ke m te gen yon mal tèt, men resèt, men tèl resèt, men tèl resèt. Èske se mal tèt tansyon? Èske se mal tèt sinis? Oubyen se regoula mal tèt oubyen se migrèn? Paske gen moun ki pot vè depi l gen pwoblèm zye, li pa, linèt li fini, li ba l mal tèt. Preskripsyon an fini, li ba l mal tèt. Nou ap fè dezòd nan vodou a. Mwen menm nou mèt tiye rache m ap toujou di nou lè nou fè tenten. Vodou twò bèl. M di nou sa, m te kite vodou. M t al fè yon eksperyans nan legliz. J'ai tellement appris, m tèlman aprann legliz la m t ale pou 6 an fè m vin pran yon lòt nivo, m vin konprann vodou. Epi m wè vodou se bagay ki pi pwòp ki egziste. Sa vle di si nou kenbe vodou pwòp nan jan nou di l la, si nou kòmsi nou pwòpte vodou jan l sipoze pwòpte a nan jan l te ye a, mezanmi lontan, lè yon timoun gen pwoblèm yo pote l ba papa Simbi, papa Simbi lwa m nan, gwo lwa m nan, Simbi andezo m nan, li te mèt ta pral mouri. Yo trete l. M sonje gran granmè m te gen yon gede nan tèt li. Lè nou gen pwoblèm, ou gen dwa lakay ou, ou gen pwoblèm, ou poko menm vin kote l, papa gentan, papa gede gentan moute. Lè w parèt nan lakou a se yon kivèt blan w jwenn avèk enpe dlo, yon pake bazilik, yon grenn siv chwal, yon tèt aransèl epi l benyen w. Kit ou te gen dyab, ou te gen baka, moun t ap manje w, moun t ap touye w, ou te gen nanm ou trete wi. Epi m wè kòmsi moun ki konnen yo, ansyen vodouyizan yo, ansyen moun ki te la yo, m wè nap nou chwazi ret an silans, nou rale kò nou bay moun ap fè tenten nan le vodou. Kounye a lè w parèt nan vodou, tout moun gen 2 zèl. Lè se pa byè k nan men yo, se anbyans, se kòmsi se yon lye, se nan yo nan yon disko, yo vin tande, yo vin pale de vòlè, de tiye moun, de leve moun, de manje. Yo vin fè tout kalite tenten, epi au fond du cœur, vodou pa nou an, bèl, bèl, wouch, ay, nou pap konprann mwen pase nou pa nan plas mwen. Nou genlè pa tande m di nou konsa, m al sou Fofoliwon nan m achte machin san m pa gen kòb. Nou genlè m pa tande m di nou konsa, kouzen Zaka di l pa bezwen m travay, m ap travay avè l l ap peye m e si e te gade m gade m wè m gen kòb nan men m. Gade tenten mesye. Nou genlè pap konprann. Nou pap renmen m. And m pa care si nou pa renmen m. Gon pakèt bon bon ansyen moun ki la. Gon pakèt bann moun ki konn travay ki la m wè k chwazi ret an silans. Sispann koupe gad sou moun yo, pran moun yap vin mete dlo santi, met radòt sou moun yo, met tenten sou moun yo, epi moun nan olye l vin pi bon, li vin pi mal. Moun nan leve l al lakay yon moun, moun nan pa ka manje, moun nan pa ka bwè, moun nan sal, moun nan mal, moun nan pa gen kote pou l dòmi, epi l al ka ougan, l al benyen, l al chèche dèyè beny chans pou l pati. Vè kèlè? Anpil ayisyen, m pa di tout non, anpil ayisyen egoyis, anpil ayisyen ap viv chacun pour soi Dieu pour tous, epi ayisyen pral, ayisyen ka fè pati epi l pral fè w pati. Non. Ou pral lakay yon ougan, ou pral lakay yon manbo, w ap gen yon pwoblèm espirityèl, l ap fè yon leson pou ou, l ap di w men pwoblèm nan, l ap travay pou ou, lè l fini, w ap bay lwa w manje, ou pral nan bitasyon w, w ap fin fè sa w gen pou w fè, lè w fini, lwa a fin resevwa, pou kontantman lwa a, li ka chwazi fè w pati. Men si lèzòm te konn fè moun pati konsa, tout gen de moun tout fanmi l nèt t ap pati wi. Bon peyi a bon, peyi a bloke. Peyi a bloke, peyi pa bon, ou vire adwat y ap kidnape w, ou vire agoch y ap kidnape w, ki vle di ke nou wè, gen de, si te gen pou, si gen moun ki te ka fè moun pati, tout moun t ap fè pati. Ane sa a, mwen vin di nou konsa ke vire bagay yo, chanje volan nou, vire wout nou. Gen de kote pou ale, Yo pa ka annis rale w yo foure w nan dlo, moun nan kenbe w, li mennen w nan lanmè. Ala 17 se kòb, oubyen 17 dola. Li benyen w, li pran yon moso pèsi, li pran 4 bouda sitwon 3 tèt, li vire nan lanmè al benyen l, fè w chire rad sou w, l ale. Non! Gen de moun se yon leson pou fè pou li. Lè w fin fè leson an pou li, rele yon lwa. Lè lwa a vini pou lwa a di w, ey, entèl! M ap gen pou m benyen w wi. Men, ou konnen w gon mayi griye pou fè? Paske ban m di w, gen de moun ki vin kote w li gen pwoblèm, ou te mèt te ba l 70 beny, anyen pa ka mache pou li. Paske moun nan pa gen pwoblèm chans, moun nan gen pwoblèm espirityèl. Si yon lwa ap kale yon moun, kòmsi ti benyen w lan ka ede l? Alò yon lwa ap kale yon moun, fè leson pou moun nan. Lè w fin fè leson pou moun nan, rele yon lwa. Oubyen si w travay je klè, je klè, chita avèk moun nan. Lè w fin fè sa w gen pou moun nan spirityèlman, an aprè kounya, an aprè, w ap di entèl bon, nou fin, ou sot nan, ou fin fè 7 mèch la wi, nou fè demand lan. N ap kriye aksyon de gras. Kounya n fin fè aksyon de gras la wi, n ap moute yon tablo a. Nou fin fè tablo a wi, lwa yo manje kounye a. Bon kounye a la ou konn sa k pase, ou fin re, ou fin, ou fin fè devwa w spirityèlman, bon kounye a nou pral fè devwa w fizikman. Nou pral pran 3 beny, oubyen ou pral pran 2 beny. Paske gen de moun lè w balanse l, ou pa ka benyen l nan lanmè sèlman. Fò w chache yon moso vyann bèf. Lè w fin fè sa w konnen m konnen w konnen an, e pa tout moun ki konnen l lan. Paske gen de moun pou benyen l, fò w al yon kote l p ap janm pase. Fò w kondi yon dezèdtan, yon twazèdtan ansanm avè l pou w al retire yon bagay sou li, li p ap pase nan zòn nan ankò. An aprè kounye a la w pral ba l yon beny chans. Aprè beny chans lan w voye l al fè yon pelerinaj epi l konplè l. Alò sa gen moun ki pa kwè nan pelerinaj la so m pa mete l, m pa mete l an jeneral. Men e pa tout moun ki vin kote w, ou fout moun nan 2 beny. Se kòmsi moun nan santi kaka, ou rale pafen w met sou kaka. Lè moun nan fèk sot lakay ou, l santi l santi bon, lè l rive mwatye wout pafen an soti, l santi kaka pi rèd. Mwen pa vin retire kòb. Mwen pa vin retire lajan. Mezanmi 55 moun ki nan live mwen an. Tout se 55 moun spiritualité. Se 55 moun lwa voye, espri voye tande m. 55 moun gen ladan yo la ki te gen pawòl la nan kè yo ki pat janm te vle pale, ki te chwazi ret an silans. Paske se pa tout moun ki renmen pale. Mwen menm m renmen pale. M pa fè tripotay non mwen depi m wè bagay la pa bon m ap pale l mwen menm. M ap kouri dèyè moun nan. Moun sa yo m ap mande nou pou nou share live la, share li pou la pou pou gen 55 moun ankò k tande l, pou l rive kote l dwe tande a, kote l dwe rive a. Wi, mwen se manbo, men m pap apiye dezòd nan manbo paske e bagay, mwen menm m ap di sa chak jou. Gon mesye k ap viv New York rele Izarak, Vlad, whatever jan l rele a. Malakayè, se lwa nan tèt li, papa ogou nan tèt li k fè m konnen l ki fè m ka site non l. M poko janm konn mesye a aprè sa non, m pa menm konn kote mesye a abite, m pa gen nimewo telefòn mesye a, m pa konn anyen de mesye a non. Se yon bagay papa Ogou te fè epi m make vizaj la, m pap janm bliye l. Se yon bon wanga, se yon bon travay ke ou te fè, lwa w te fè ki fè moun konnen w. Repitasyon espirityèl ou pa sot nan ou menm. Ou mèt gen 20 lwa, 30 lwa, 40 lwa, 50 lwa, ou mèt gen tout lwa yo nèt ki egziste. Si yon lwa vini li pa ka fè yon bon leson, li pa ka fè yon bon travay, cheri e tan pèdi. Ane sa, moun yo pral benyen, ka ougan, ka bòkò, ka malfektè, ka manbo asogwe, ka ougan asogwe yo, reformule les choses. Repase men nan bagay yo. Ou pa ka leve w al lakay yon ougan, w al lakay yon manbo, w al benyen, olo ou te bon, ou vin pi mal. Ou te gen mari li leve l ale, ou te gen madanm ou leve l ale, ou t ap travay ou pèdi djòb la e w fèt sot benyen. E beny chans koute lajan. Si w wè moun yo sou rezo sosyo, y ap vann beny chans pou 150 dola, 200 dola, 500 dola, pa achte l. Beny chans, yon grenn pafen pou met nan beny chans kapab vann 200 dola. Lè w pral benyen beny chans, fò w gen kilòt nèf, soutyen nèf, rad nèf, sandal nèf, fò w gen pafen nèf, si tèt ou ap mare, fò w gen mouchwa nèf. A ki kòb y ap achte yo? Florida, Pompeia, Rêve d'Or, Bain Champagne, flè, tout kalite flè, tout kalite fwi, tout kalite sesi, tout kalite sela, tout kalite anfen, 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 anfen. Epi moun nan pran 500 dola nan men w epi w pral benyen? L ap fout enpe lèt bouyi a kanèl epi l vide l sou ou. Cheri al fèmen dife a pou mwen. Lèt la k ap bouyi a fèmen l. L ap mete enpe lèt sou do l. Benyen w e lè a lèt ou te vin benyen cheri, yo ba w benyen lèt. Ou te vin benyen lèt, yo ba w yon benyen lèt. Beny chans se bagay ki fèt nan 1000, 2000, 3000 dola. Yon moun, bon, gen moun pou benyen fò gen pijon wi. Gen moun pou benyen fò gen tout kalite manje manje ak bouch wi. Ou bezwen benyen lèt? Y ap achte yon galon lèt pou 2, 3 dola. Y achte yon pake flè woz. Yo mete ladann pou 17 dola oubyen pou 12 dola. On boutèy Florida pou 3 dola, on boutèy Pompeia pou 17 dola. Yo fout ou beny lèt e benyen ou te vin benyen cheri. Men beny chans ki rele beny chans lan cheri, pi piti fò w met 2000 dola atè. Espesyalman Ozetazini. Gen de moun w ap benyen fò gen pijon ladan. Fò w bezwen tout kalite manje, mayi moulen, ble, diri, bannann rache, patat rache, wi tout nan beny chans. Gen sa k fè m di gen 3 beny. Gen beny giyon, gen beny devenn, gen beny chans. Gen de moun ou pral benyen w ap bezwen 7 bon dlo. Gen de giyon ap retire w ap bezwen 7 move dlo. Mezanmi ret nan wòl nou. Jan nou wè m la a. E pa konsa non bagay yo ye. Jan nou wè m mache a pa konsa m kouri non lè m ap peche m peche yon lòt jan. 68 moun yo k anba live la. Share live la pou sè nou. E pa pou, e pa, m pap fè l pou views. M ap fè l pou zòrèy tande l. Paske si ou menm. Ou menm k ap vann boutèy beny chans, ou menm ki pral vann boutèy beny chans pou 150 dola, ou menm ki pral vann boutèy beny chans pou 60 dola, ou menm ki pral vann boutèy beny chans pou 500 dola sou Facebook la, se pou di m sa w met ladan l. W ap pran dlo, w ap vide lèt, w ap met Florida ponmpè epi w rache flè woz met ladan l li vin parèt pink epi moun nan benyen brrr epi eeh. Gen moun ki poko janm retire devenn, ki pa janm retire giyon, epi y ap achte boutèy beny chans. E kòmsi m di w, ou pran, ou sal, ou sal spirityèlman, ou sal fizikman, ou sal nan tout sans, epi kounye a w achte boutèy beny chans sou Facebook pou 500 dola, epi yo di w benyen, epi w rale l ou benyen, epi kisa w wè k rive w? Sa k rive w kounye a? Alò pou moute sou yon rezo sosyo, w ap achte boutèy beny chans, yon bagay ki gen la spirityalite ladan l, yon bagay yo ou sipoze la. Lè y ap bay, lè y ap bay chans ou, lè y ap benyen w, fè yo resevwa bon nan jou. Ou te konnen w t ap bezwen pijon nan beny chans? Èske w te konnen w t ap bezwen dlo benit avèk yon balèn aprè 7 legliz? Èske w te konnen tou ou t ap bezwen diri blan ladan l? Èske w te konnen tou tout sa w pral mete alawonnbadè sipoze nèf, pa janm itilize yon fwa? Èske w konnen tou fò w te gen yon boutèy pòfen pou pi piti ki pou kò sou ou k pou al achte l pou 2 a 300 dola? E pa ti boutèy pase nan, gen, ah, m pa, fò m bliye di sa, gen moun k ap fè beny chans yo pase nan ti stò yo, yon pakèt bann ti boutèy, rale mennen vini, rale lajan, rale, non! Ougan manbo ki konnen an pa itilize ti boutèy sa l jwenn nan. E li k konpoze pa l. Paske nou menm nou pa al achte manje kwit met sou tab bay moun. Nou antre nan kwizin nan nou kwit manje a. Lè se ou kwit manje a ou konn kisa k nan manje a. Lè se w achte w achte l tou kwit ou pa konn kisa k ladan l. Ti boutèy y ap vann 2 dola, dola 50, 3 dola, moun y ap mete nan beny lan, m pa di yo pa ka mete youn non. Ouben gon boutèy m wè yo vann nan Bravo, gen kote yo vann li nan 24 la, gen ladan yo ki jòn abriko, gen ladan yo ki ble syèl, gen ladan yo ki ble pal, gen ladan yo ki ble ki wouj, gen tout kalite koulè, epi kounye a m wè n ap benyen avè yo. Piyay! Si vodou se te konsa l te ye cheri, s on piyay. Te gen yon fi k te moute nan Anèl Laflè, ki t al di yo ba l ason. Si sa l te gen nan men l nan sa l te di dèyè mikwo a se te ason, ou wè ki defèt li t ap fèt nan sosyete a, nan vodou? Ou wè ki destriksyon k t ap gen nan vodou? Ou gen ason pa w la, m gen ason pa m nan, alò m pa konn sa yo te ba w kòm pa w la. Atansyon! Tankou jan m di nou, gen moun ki nan lari an cheri, l antre yon kote l al kanzo, li kite lwa l, li tounen avèk ason. Mwen menm m al kanzo ak lwa, m tounen ak lwa. 67 moun ki la, share live la pou 67 moun lòt moun tande l. Ane sa, pran prekosyon, kote nou pral benyen, Ane sa a, pa al nenpòt kote al benyen. Pa moute sou rezo sosyo pou n ap achte beny epi yo rele l beny chans pou nou mete l sou nou. Nou p ap ede tèt nou, n ap detwi tèt nou. Moun k ap bay, moun k ap fè voye moute sou rezo sosyo, sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, k ap bay resèt yo. Moun k ap pran resèt yo, mezanmi, dèyè chak resèt gen yon espri. Lè resèt la fini, Ou fin fè l, ou dwe espri sa, èske w te konn sa? Moun k ap ba ou l la lage w nan pyèj, men san l pa di w. M ap ba w sa, w ap gen pou peye sa. Lè w al lakay yon ougan, yon manbo, w al travay. Se yon package li ye. Pandan moun nan pral travay pou ou, l al fè espedisyon, li peye tout espri sa yo. Lè se ou k ap fè pou kont ou, èske w te konn sa tou? Èske w konn ki espri l te adrese pou l te travay pou ou? Èske w konn kijan pou al peye espri sa? Manbo ougan k ap koupe gad sou moun nan lari yo. Lè nou fin koupe gad la, moun nan pa, gad la pa janm manje, moun nan tounen yon dyab pou lakay li, dyab pou mari l, dyab pou pitit li. Si se yon timoun, timoun nan anjandre. Fè dans, resevwa lwa sa yo. Gad sa yo. Lè gad la pa janm manje, se kòmsi yon moun ou fè tè tout vi l ap travay, ou pou yon polis, ou pou yon militè, ou mete l devan yon kote, ou di l travay. Moun nan travay, li travay, li travay, li travay, ou pa janm ba l yon brek, lè w fini ou pa janm ba l manje. Moun sa, li ka vòlò, li ka touye w, li ka voye vin pran kòb nan men w, li ka fè tout kalite mani, li ka fè kidnape w, li ka, enben se menm jan lwa a travay. Se menm jan espri yo travay. Gen moun ki renmen free thing. Yo renmen tout bagay gratis. Depi se gratis yo pa peye yo kouri vini. Cheri lavi pa gen gratis ladann. Lè w pa vle peye yon jan ou peye yon lòt jan. Pase gen de resèt y ap fin ba ou lè w fin fè l nan lari a met grenn nan mouda w ap pèd yon pitit cheri. Pase espri k te travay avèk resèt la se moun li te konn manje èske mèt li te di w sa? Ou te konn pati sa a tou? Èske w te konn pati sa a tou? Pati sa yo, yo pa t ba w li? Lè y ap ba w resèt la sou TikTok. Lè yo te ba w resèt la sou TikTok la, yo te di w konsa ke mawou ale, limen balèn nan, pike l a 20 egwi, epi pike l nan kè nèg la, nèg la ap tounen. Epi lè nèg la retounen, li vyole pitit ou, li bat ou lendi, li bat ou madi, li bat ou mèkredi, li bat ou jedi. Ou pa t konn pati sa a tou? Oh wi, gen de resèt n ap fè l ap mache wi. Men èske w konn konsekans resèt la aprè? Paske resèt pa ekri pou kont li. Chak chante ou tande ki chante nan vodou son lwa ki te chante l. On moun ka entèprete l mal, li vire l nan sans pa l. A vle di lè lwa sa a posede yon kò, li soti nan lavi lokan, li soti anba lakay, li soti whatever jan nou rele l la, li chante on chante, chante a gon meaning. Lè w chante chante sa a, w ap santi w soule, ou vle posede pa espri a, paske se espri a ki te bay li te bay chante a. E menm jan wi. Resèt sa a yo ba ou a, Son lwa k te moute k te bay li, lwa a te bay li pou yon rezon byen detèmine, on lòt moun pase l ba ou, èske w konnen tou ou dwe espri sa a? E si w pa janm peye l, ki dega l ka fè nan vi w? Enhen? Èske n te konn pati sa yo? Pran nan valiz mwen an tou pase al dèyè medikaman Chris la. Li pare. Ale avèk li sans ou pa bliye sa. Èske nou te konn pati sa yo? Pati lè yo ba w yon resèt sou rezo sosyo epi w kouri al fè l la epi w dwe espri k mache avèk resèt la. M pa kwè w te konnen. Mezanmi di w yon bagay, se yon moun ki pou pale. Wè nan lavi, gen teacher ki pwofesè, gen agwonòm, gen enjenyè ki toujou rete enjenyè, gen doktè ki toujou rete doktè, gen enfimyè, gen nurse. Yo gen de diferant non. Men yo se menm bagay la. Gen cook, gen kwizinyè, gen kwizinye, whatever jan nou di l la. Lakay nou, nou gen sèvant. Ozetazini nou gen maid. Menm lang, diferant lang, menm bagay la. M ka di n yon bagay, pran anpil prekosyon ane sa. Repanse les choses. Wè espirityèl, bagay espirityèl yo vas, yo gwo, yo anpil. Si m ta moutre nou bwat liv mwen gen la, paske m renmen li, m renmen chache konnen, m renmen li. Dès qu'il s'agit de mystique, de vodou, m pa vle pou m nan yon relijyon pou se moun k ap vin di m, m renmen li pou m konnen lè m rive yon kote yon moun poze m yon kesyon, m p ap konn tout bagay non, paske se de moun ki konn tout bagay, Bondye avèk enbesil. M pa ni Bondye, m pa enbesil, m p ap konn tout bagay, men m toujou ap chache konnen, m toujou ap li, si yon moun di yon bagay m ap chache konnen ki sous li, kote l soti, ki rasin li, etimoloji l, pou m kapab konn kijan m antre ladan l, kijan pou m manyen l. M pran anpil prekosyon. Mezanmi Ayisyen, Ayisyèn k ap tande m yo, ki pral tande m yo, ki gen pou tande m yo. Pran prekosyon nan TikTok, nan Facebook, nan Instagram. M di l an gwo kreyòl, m pa pwenti dyòl mwen, m pral di TikTok, m pral di Facebook, m pral di whatever, m pa di l nan jan, nan yon sans pou nou konprann li. Pa ale pran beny ane sa nenpòt kote. Pa koupe gad kay nenpòt moun. Si ou gen yon gad sou ou chache konnen kisa l manje. Manman kanzo w, papa kanzo w, manman spirityèl ou, papa spirityèl ou, degaje nou kou mèt Janjak, Si nou genyen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 10 zan, 20 an nou pa bay gad pitit nou manje, fwote fèy, rele papa Simbi, rele lwa, bay gad yo manje, jan pou yo manje. Paske lè nou fin koupe gad timoun yo, gad yo, fò yo manje. Gad pa lwa mezanmi. Lwa se lwa, gad se gad. Nou nan sezon makaya. Makaya, sa son lòt nivo. Pa antre kote ke nou pa konnen. Gen de kote w ale se yon angajman w siyen. Ou pap janm anpè. Gen de kote w ale se yon angajman ou siyen. Afè anpè a li fini nan vi w. Gen de moun ki fin benyen w, mari w prale, pitit ou mouri, ou pèdi travay, ou pèdi komès, se kòmsi se yon chay, se yon malediksyon w t al chache olye se yon soulajman. Tcheke moun pito pou nou konnen ki pwoblèm nou e kisa pou nou fè epi benyen ap vin aprè. Pa moute sou rezo sosyo pou n ap achte boutèy pou 500 dola, boutèy chans pa ka vann 500 dola paske pou fè yon boutèy chans li koute lajan. Si yo ta ba w yon lis yo di w y ap ba w yon beny devenn, yon beny giyon, yon beny chans, l ap ou menm sèlman k pral achte w ap prèske achte pou 2000 dola Ozetazini sèlman. Bon an Ayiti menm e touye. Epi pou moun di w mwen gen yon espesyal boutèy pou 150 dola epi pou w achte l? Sa l mete ladan l? Enpe dlo, enpe lèt, ponmpeyòb, on ti Florida l sekwe l la, l met on ti flè la, met on ti poud woz ladan l, epi sa w tande a la ou fin wè mò, ou konnen w sot ben, ou sot pran ben chans, ou sot pran ben lèt. Ben chans. Ben chans. Bon mwen menm, ou pa ka fè menm on ben devenn. Ben ki pi chip la e giyon. Ou pa ka fè on ben devenn pou 500 dola ameriken non. An Ayiti menm se depase wi. Lè w ap bay moun 3 beny, pou pi piti fò moun nan ta ba w 2000 dola, 2500 dola wi. Paske si ou pral benyen moun nan tout bon vre, si se yon gason, boksè nèf, pantalon nèf, chemiz nèf, chemizèt nèf, sandal nèf oubyen soulye nèf, yon boutèy pafen ki chè e ki santi bon. Florida, Pompeia, rèv dò, tout kalite flè, tout kalite manje moun manje, tout kalite fwi, tout. W ap bezwen pijon, w ap bezwen kòb pou met nan beny lan. Come on, mezanmi. Nou pa konn soti deyò, nou pa konn achte yon jèb flè? Nou pa konn achte yon jèb flè, mesye dam? E pa yon moun k ap achte yon bouke woz pou 5 dola, pou 13 dola, pou 14 dola. Nan lari a, yo vann li 5 dola, gen kote yo vann li 10 dola. Nan Publix, pou moun k ap viv an Florid, nan Publix, yo vann li 14 dola. Nan Walmart, m kwè li 12 dola. Men si w ap achte tout kalite koulè flè, w a imajine w konbyen kòb li ye? On boutèy Florida, on boutèy Pompea, on boutèy Rêve d'Or, on boutèy ben chanpay. W a imajine w konbyen kòb li ye? W ap bezwen poud, w ap bezwen sèvyèt nèf. Sa se pou beny chans lan sèlman m ye wi. Tout kalite fwi ki manje. Pòm, anana, rezen vè, rezen blan, zoranj dous, gade fout, anfen, anfen, anfen. Pou beny chans m ap pale nou wi. Diri, ble, mayi moulen, yon pijon blan, anfen, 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 lòt ankò, dlo benit, on balèn, on sesi, on sela. Pou beny chans sèlman, epi pou moun parèt pou di w konsa ke m ap ba w 500 dola pou l fè yon beny chans pou li. Oubyen yon moun moute sou Facebook, moun nan lage likidasyon yon boutèy chans pou 150 dola, pou 500 dola. Epi nou achte l pou nou fè kisa? Yo ba w yon vè lèt pou benyen. Tan pou w t achte l nan men moun nan, pito w antre nan Publix w achte yon galon lèt pou 4 dola epi w vide l sou. Epi w vide l sou. Pa benyen moun yo san nou pa fè leson pou yo. Fè leson pou moun nan. Gade nan ki nivo w pral manyen l. Paske lè yon pasyan al lakay yon doktè, avan yo ba l medikaman, yo fè konsiltasyon pou li. Lè fini pou yo voye l ale nan lab, nan laboratwa, pou y al fè tès san pou li, pou yo konnen nan ki nivo, ki vitamin li manke, ki sa l genyen, ki sa l pa genyen, epi pou yo preskri l tèl medikaman. Pou yo preskri l gwo medikaman. Se menm jan lè moun nan vin lakay ou, li vin benyen. Ou sipoze fè yon leson pou moun nan. Pou di moun nan ou gen tèl pwoblèm, men kote n ap kòmanse l, men kote n ap fini l. Paske gen de moun se pa beny chans. Gen moun ki gentan pran 70 beny chans. Beny chans pa janm fè anyen pou li. Gen moun se nan bitasyon l pou l ale. Gen moun se yon lwa pou l ba l manje. Gen moun se yon gad li gen sou li, gad la pa janm manje. Gen moun tou se yon beny chans, se yon beny chans li bezwen. Mèt di n yon bagay, tout jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l. Men sa sèlman m konnen, chak moun nou kenbe nan lari a, nou fè fè yon tenten. Nou pa ede moun nan jan nou dwe ede moun nan, nou mèt bat chen an tann mèt li. Paske gen de moun ki vin kote w, li bezwen sekou wi. Gen de moun ki vin kote w, li bezwen help ou. Gen de moun ki vin kote w, li nan nesesite. Manman, m konnen w p ap kite yo manje m. Gen de moun ki vin kote w, li bezwen help ou. Gen de moun ki vin kote w, li nan nesesite espirityèl. L ap chache, li santi l fèb, li santi l gon pwoblèm. Ede moun yo nan jan pou n ede yo. Ou wè lè m ap fè live sa yo, m tèlman andyable, m tèlman gen lwa sou mwen, m tèlman gen lwa k alantou m, m santi m gwo nèg m ka di l, paske m konnen sa k enspire nan mwen menm ki voye m di l la, se paske m santi li elas avè nou. Gen moun ki nan lari a, moun yo dezoryante. Gen moun ki te gen komès, komès la kraze. Gen moun ki te gen mari, mari a ale, l gen timoun ki lage nan men l. Gen moun ki gen timoun k ap bay pwoblèm. Moun nan gen yon vye gad sou li, gad la la, gad la pa janm manje. Moun nan gen yon vye lwa bitasyon, moun nan pa janm konn kijan pou l bay lwa a manje. Moun nan gen yon bagay li te fè, li pa janm konn kijan pou l fè remèsiman. Gen moun ki vin kote nou avan nou benyen yo. Ane sa a mezanmi ann chanje l non. Ann ale, ann al nan dènye, ann al nan ansyen vodou a. Ane sa a kite vodou fòlklò a. Ann al nan, ann al nan ansyen vodou a. Ane sa a, sezon makaya, ann rele papa Simbi tout bon vre pou vin benyen zanfan yo jan yo dwe benyen. Rele papa Simbi pou vin fè leson, pou vin di moun nan konsa men kot pwoblèm ou soti men solisyon pou lòt ane 2022 a kapab amelyore espirityèlman. Nou konnen lè m ap pale, m pale ak tout mwen menm. Bouch mwen pou m pale, bouda m pou m pran baton nan men lapolis. Sa k te renmen m ap toujou renmen m. Sa k pa t renmen m, tan mye. Kit ou renmen m, kit ou pa renmen m, m s on imen menm jan ansanm avè w. Sa k pou ta fè w rayi m nan, li pa nwi m. Mwen menm mwen pa rayi pèsòn moun. Menm moun ki fè m le pire, m pa rayi l. Depi m gen yon pwoblèm ansanm avè w, m fin pale l, depi m fin pale l, m tou fin avè l. M pa kenbe pèsòn moun nan tèt, m pa kenbe pèsòn moun nan kè ki pou vin fè m mal, ki pou vin fè se kòmsi kè m gen hèn, gen ipokrizi ladan l. M pa fè bagay konsa. Nan semèn nan la m ap tounen avèk yon live. M pral pale de manbo asogre ougan asogre k ap fè kou. Ou te pran pitit pa m, m ap pran pitit pa w. Pandansetan, se pa nou non k ap peye konsekans lan. Se moun n ap kanzo ak nan mitan k ap peye konsekans lan. Gen de moun ki vin kote w, lave tèt li pa kanzo l. Gen de moun ki vin kote w, kouche l senp, pa mete l sou pwen. Gen de moun ki vin kote w, mete l sou pwen, pa ba l ason. Gen de moun tou l merite ason. Atansyon! Ou wè inisyasyon, li gen nivo l. Ou sot nan 1, ou pran 2, ou sot nan 2, ou pran 3, ou sot nan 3, ou pran 4. Gen de moun ki vin kote w, ou ka annik ba l ason, voup. Paske moun sa, lè w gade l spirityèlman palan, li pare fizikman, li pare spirityèlman, li pare moralman, sa vle di moun sa li ka, boup, yo mete l nan advance class, w ale avè l nèt. Gen de moun ki vin kote w, fò moun sa kanzo 30 an, 40 an senp pou l ap aprann. Gen de moun ki vin kote w, fò moun sa kanzo 30 an, 40 an pou l ap aprann. Ou gen pwoblèm ansanm avè m, mwen gen pwoblèm ansanm avè w, pa rale moun sa foure anndan djèvò. Lè manbo a ougan gen bif, n ap kanzo moun, n ap bay moun yo ason, moun yo pa merite ason, an aprè kounye a kiyès ki soufri, moun ki kanzo a. Mezanmi fè je nou klè nan lari a tande. Moun ki kanzo a. Sa sèlman m ap di nou. Youma Kremas, si w bezwen kremas. Nou gen sè nou, zanmi nou nan New York City ki rele Youma, ansyen kondisip de klas nou, li fè bon ti kremas nan New York City. Si nou bezwen kremas nan New York, kontakte l. Pa bliye tou m vann kremas tou. Sa vle di se one love li ye. Li vann mwen vann menm bagay la. Wi. M ap di nou yon bagay an pasan. Byen kontwole lè choz, byen kalkile lè choz. Tout sa w fè la, w ap peye l la avan w deplase, avan w ale. Yo di lanfè pa sou latè, wi lanfè sou latè paske gen de moun nou wè k ap tòtire, k ap pase mizè, k ap kriye. Moun nan se yon bagay li te fè l pa t aprann epi la a yo pral montre l qu'est-ce que ça veut dire le fréquent oubyen l'impertinent. Salut. Ki ve di, m ap pale ansanm avè nou. Nou pa tande. Nou pran bagay lwa pou jwèt. Bagay lwa pa gen krèy, li pa gen makrèl, li pa gen ti zanmi. Ou wè mesye m ansanm avè l la, m kanzo l. M di l lè m lakay mwen se madanm ou, depi nou soti nou pral nan vodou, m se manman kanzo. Ou konprann kisa m di a? Lè m lakay, mwen se madanm ou, depi nou pran lari, nou pral nan vodou oubyen w anba perestil, m pa madanm ou ankò. M se manman kanzo. Ki vle di ke lè w ap fè yon tenten, depi w wè zye m tonbe nan zye w, fikse w. Paske ou reprezante mwen menm. Ou reprezante mwen menm. Paske lè w ap fè yon tenten, ou konn kisa yo di? Oh kiyès ki te kanzo l? Se te entèl wi. Èske nou te konn sa yo? Èske nou te voye zye sou sa yo? Mesye dam, nou konnen m pap janm, m pa pase fasil. Men lè m pase, m pase pou de bon. Sa sèlman m ap di nou, ane sa a, rekalkile lè choz. Pa koupe gad sou moun yo epi pou gad yo pa janm manje. Moun yo, gen de moun w al lakay li w al benyen, olye w vin pwòp w ap vin pi sal. On donne ce qu'on a. Si m gen diri blan w ap manje diri blan. Men m pa ka gen diri blan pou vin mande m janbon. Kote m pral jwenn li pou m ba ou? Èzili ou gwo li gwo an e. Ti alwa on lwa ki rèd o. Èzili ou mande m kochon m ape ba ou li. Èzili ou mande m kochon m ape ba ou l. Èzili si w mande m kochon de pye kote m pral jwenn li pou m ba ou an e. Ala on lwa ki rèd o. Èzili ou mande m kochon de pye kote m ap jwenn li pou m ba ou. Si w mande m yon kochon, m pral yon kote nan yon pak, m pral nan yon labatwa, m al achte yon kochon 4 pye ba ou, men si w mande m kochon 2 pye, kote m ap jwenn li pou m ba ou? On donne ce qu'on a. Ou gen diri, w ap bay diri. Ou gen pwa, w ap bay pwa. Ou pa ka pa konn pati, ou poko janm vwayaje, ou nan grangou, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka dòmi, ou pa gen kote pou abite, epi yon moun vin lakay ou, li vin benyen, li vin dèyè vwayaj. Moun sa si l pa tonbe sou tèt, konnen l te tonbe sou yon pye bwa. Spirityalite l ka fè l pati. Men si ou te ka fè l pati, ou t ap fè tout ras ou pati epi ou t ap gentan laba anvan. M konnen nou p ap renmen m. And I don't really care. M pa kè. Sa pa deranje m. Fòk gon moun ki pou pale, e m chwazi pale l. 80 moun ki anba live la, souple share live la pou l tonbe nan zòrèy moun li dwe tonbe a. Fè sa pou sè nou. Share live la, share live la, share live la pou l pati sou rezo sosyo an grann kantite nan tout fason, nan tout kalite jan. Ou pa ka al kay nenpòt moun pou w al la, pou w ale benyen. Ou pa ka al lakay nenpòt moun pou l al met bènchans sou ou. Gen de moun depi w parèt lakay li ou gentan wè l pa gen chans. Moun nan chita, bwa pye l blanch. Li sal, li pa pwòp, rad sou li sal, ou antre nan perestil oubyen nan djèvòl, lwa l, tout bagay atè, fatra, asyèt, pa gon lòd, pa gon prensip, pa gen anyen ditou ki annòd. Epi w vin lakay moun sa w vin chache lòd? Ou t ap ri mwen. Ou vin lakay moun sa w vin chache lòd. Bon pou tèt moun nan son dezalòd epi w vin lakay li vin dèyè lòd? Non. Si w pale fransè, ou ta renmen pitit ou pale fransè. Moun ki vin bò kote w, menm sèvant lakay ou, lè w ap pale avè l, menm si se de ou twa mo fransè w ap pale ansanm avè l, au fil du temps l ap fini pa konprann, gen de bagay w ap di l, l ap konprann, menm reponn li ka reponn konsa. Bon, moun nan pa konn pale fransè, w al lakay li pou pale fransè, kote l pral jwenn ak fransè pou l ba ou? Bon, mwen m pa pale anglè. Si w vin lakay mwen, ou vin dèyè anglè, m kapab ba w 4 mo nan 4 mo m konnen. Alò, si w bezwen aprann 4 mo, w ap aprann 4 mo a. Men si w bezwen yon blan pou ap di, you know, you know what I'm saying, but you know, if you so, but. Konnen m pa di tout anglè sa m melanje ba ou. M gen anglè sòf lè m ap touche. Wè depi yo pral peye m. Gade pitit mwen depi se anglè gen, m gen tout. Aprè sa, m pa gen tout sa yo. Ki vle di ke sa ou genyen, se li ou bay. Si ou gen bon, w ap bay bon. Lè w pral pran beny chans lakay yon moun, m ap re-repete tèt mwen ankò pou moun ki fèk moute live la, si moun nan pa pozitif, si moun nan pa moun ki an rich an kè, si moun nan pa yon moun kòmsi ki jenere, si moun nan pa yon moun ki pwòp, si moun nan pa yon moun kòmsi ki, waw, anfen, moun sa w al pran beny chans lakay li se tan pèdi. Ane a silvouplè m pa bezwen pèsòn moun di m bòn ane. Paske gen majorite moun k ap di w bòn ane o fon di kè moun nan ap swete mal pou ou. Piske m pa ka li kè w, m pa ka sonde ren w, m pa konn kiyès ou ye. Pa di m bòn ane, kite m pase ane a konsa. Paske gon pakèt ipokrit ki pami nou, men nous n'avons pas le choix. Paske l fè pati de nos vies, li fè pati de vi nou. Paske l fè pati, whatever jan fransè a di, de nos vies. Piske gwoup moun sa yo fè pati de vi nou, y ap manje avè nou, y ap bwè avè nou, y ap dòmi avè nou, y ap deal avè nou, manti moun nan pa renmen w vre. Gen moun ki nan vi w. Lè w mete ou gradye lekòl, moun nan di congratulation. O fon di kè l di, oh, gade kaka sa k te gentan gen la, ah. Rele rele bwèt radòt wi. O si l vle m ka al tou wi. Men premye moun ki met congratulation pou e li menm wi. Oh oh, ret gad pou n wè. Premye moun ki mete congratulation se li menm. Gen de moun pitit mwen ki rele w, li pa rele w pou l konn kòman w ye. On zen l tande de ou menm li rele pou l konfime. Yo di l ou mouri, li bezwen konn si w mouri vre l rele w oh! Epa m pa janm tande w, gade figi w ipokrit eh eh m te rele w m t ap panse avè w manti. Li pa panse ansanm avè w. Li tande on zen de ou l bezwen konfime si se nan prizon w ye vre. Oubyen si se mouri w mouri oubyen l tande yo di w mari w ale. Li rele w pou l di w, ah, m t ap panse avè w, ban m nouvèl ou, kòman w ye timoun yo e mari w? Epi pou w di l ale wi. Gen moun ki la konsa. Sa vle di se pa tout moun k ap deal ansanm avè w ki bò kote w, l ap vin bo w, bòn ane, happy new year, happy new year my ass. Kenbe happy new year la this year. I don't wanna hear it. Sa vle di se menm jan w al lakay yon ougan, yon manbo, ou vin lakay li, yon sèvitè lwa, yon malfektè, yon kè di, yon kè amè. Epi w vin lakay li, kisa w fè? Ou vin chache beny chans. Moun nan ap di gade yon kaka, entèl pral vin la, m pral pran kòb sou li, bon mwen m pa gen chans pou kòb. Epi l bezwen chans, gade yon kaka, si te gen chans se li m ta ba li. Wi gen moun k ap fè l wi. M pa di tout moun non, men gen moun k ap fè l wi. Gen moun ki konsa nan lari a wi. Oh yes! Se sa m di nou. Lè nou nan lari a n ap sèvi avèk moun, toujou fè an sòt ke pou nou chache moun ki pozitif. Moun ki bon moun. Chache moun ki gon kè ki plizoumwen. Chache yon moun ki gon kè ki sensè. Gen moun ki gen kè ki sensè. Lè w jwenn ak moun sa, moun sa pa menm bezwen fè gwo pou ou. Li ka annik simen yon balèn senp pou ou epi gade w gade w wè, w ap soti nan mizè lantman, ou prale nan larichès. W ap sot nan povrete, ou pral nan richès. W ap soti nan mal pou antre nan byen, paske kè moun nan, moun nan, moun nan sensè andedan. So chache ougan sensè, manbo sensè. Nou menm tou k pral benyen ane sa a, Pa lonje 2 300 dola bay yon moun pou n di moun nan benyen nou. 2 300 dola pa ka fè benyen chans mezanmi. Non. Si y ap retire devenn, y ap retire giyon, yo pral fè charit sou non, yo pral fè espedisyon, yo pral pase ansanm avè w, yo pral achte, anfen, yo pral achte lòt bagay, lòt bagay, lòt bagay ankò. Non. No. Bagay yo pa konsa. Yon moun ka wè m sou rezo sosyo, ou ka wè m toujou ap ri, m toujou ap jwe. C'est mon genre. Kan di moun ki pale gwo gwo fransè yo, li nan nati m. M renmen ri. Men lè m fache tou, m chanje konplètman. Lè pou m bay blag, m bay blag. Lè pou m serye, m serye. Paske lavi a gen konsekans. Lavi gen konsekans. Gen feedback. Se lè m di karma, it's so big, mo sa tèlman gwo, m pa renmen itilize l, se kòmsi yon moun ki fè tout tan l ap fè sa ki move, men moun k ap deal ansanm avè l toujou kwè nan li menm, men li menm l ap fè dezòd pou l anrichi tèt li, epi ki te gen kay, ki te gen machin, ki te gen sesi, ki te gen sela, ki te gen selòt bò, ki te posede, ki te woy, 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 epi l vin rive yon kote l tonbe a zewo, jan zewo ekri. Nou te konn sa? Antouka, sou mo sa, m ap kite nou. Bòn fèt Makaya. Ak tout sèvitè vodou. Ni sa k inisye, ni sa k pa inisye. Ni sa k te la, ni sa k pa t la, ni sa k pral tande. Ane sa a, ann retounen nan ansyen vodou a. Vodou fòlklò a nou pa vle l. Vodou lè nou rive anba peristil la, tout moun chita. Dans san chante, san danse pa dans. Lè w vin ede m, m ap ba w, lè m vin ede w, m ap ba w kè m. Lè ou vin ede m pou w ka ban m kè pa w. Paske lè n ap fè vodou, lè nou kanpe, nou ka deplase yon mond. Paske lè ou kanpe, mwen kanpe, yon lòt kanpe, fòs pa w plis fòs pa lòt la plis fòs pa m, li vin, li tounen yon pwa. Mwen ap jwe nan le vodou. M pa manbo k pral lakay moun ki pral di w m vin fè yon leson. Manbo sa pa konn al lakay moun pou l al fè leson. Non. Lè m gen yon bagay, m antre anndan chanm lwa. M rale yon balèn. M di a, m pa konnen non sa k ap fèt. Sonje m te di nou bagay yo gen kondisyon ladan yo. Pa gen pwoblèm pou m sèvi nou non. Men si m gen pwoblèm nou pa ka ede m. M ap fout tout sa k anndan kay la nan kabit wi. Si se yon rèv k ap vin jwenn mwen pa mwen menm, si se pa mari m, pa manman m, pa yon zanmi, pa yon etranje, ki pou di m ey, entèl, men sa m dòmi reve, men sa m dòmi reve, mwen menm pou m pran menm. Si m wè lè m fin pale konsa m poko jwenn repons, a, m limen balèn. Si lè m fin limen balèn mwen m poko jwenn repons, m rale nat mwen, m chita bouda m plat atè. M rale yon asyèt blan. Met lwil maskreti, met lwil doliv, m rale yon 7 mèch. Sa vle di, piske peyi m pa bon, m pa ka al Ayiti, m rale Ayiti vin jwenn mwen. Epi m rele 3 nan bò dwat la, se manman m. 3 nan bò goch la, se fanmi papa m, papa m. Sa nan mitan an reprezante mwen menm. Epi m di an nou wè non, vin di m yon mo. Gon bagay mwen pa konprann, pale ansanm avè m pou m konn ki kote pou m met pye m. Si se pou m pa soti, m pa soti. Si se travay mwen ki t ap ban m pwoblèm pou yo ban m travay. Si se pou m chita lakay mwen, m chita lakay mwen. Nenpòt sa m bezwen an pou m jwenn li. E si m pa jwenn yon repons tou? M blap, m met yon vye rad sou mwen, epi m ale nan Notre-Dame de Sept Douleurs a. M ale nan Notre-Dame nan 62 a. M ale nan Sen Laza anba a. M fè yon 7 legliz avèk yon grenn rad san manje, vid! Bwè yon ti tak dlo nan maten, vid, vid. Gade m konn sou volan an, m ap mande je m, ou kwè m ap ouvè zye m, sa k gen la, m poko wè byen. Sa vle di m pran yon ve, menm si se pou yon grenn jou, pou m al chache konnen what's going on, kisa ki genyen, ki pwoblèm ki genyen. E pa chak jou pou w leve sou gwo bòl di w, gen de jou pou w leve fò w di bon m ap fè lajen jodi a. Pou m konnen kisa k genyen, ki kote m ap manyen, ki wout m pral manyen, ki bò m pral bagay. Nou nan vodou pran men nou. Frè sè ki nan vodou yo. Jodi a m te fè yon pase. Vin di nou. Ann vire bagay yo. Bòn fèt Makaya. Bòn nwit, bòn joune, bonjou ak tout moun ki pral gade m yo. Se te Joanne Cinéas, Rasin 100 bout, Jou Malanje, a la pwochèn.